Yo, aprè m al nan yon lanmè, menn. Li fè yon gwo lapli, baz. Sa k genyen? Wè vagabon yo pa janm pa pral nan lanmè. Li fè lapli ou mouye. E sa ou pa renmen a nèg la, y ap bay nèg la, l ap fre men pran. Ou pa ka tann? Hein, Kalin, m ap tann ou wi. Mwen mezi pwason t nan lanmè a nèt baz, yo tout ap pete kouri, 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 yo wè yon gwo wòch, y ap kouri al kache dèyè wòch la pou yo pa mouye. Ah, nèg, bon se timoun ou ye menn, bon se yon bagay serye w t ap di a, timoun pa janm p ap ranse menn. Sa vle di sa m di a pa bon? Sa w di a? Ban m montre w bagay serye menn. Ou yon bèl ti fanm wi menn. Ah! Ou yon bèl ti fanm d'amour. Ah papa, sou Facebook la m jwenn a manzè avanyè wi menn. Se vre? Wi, m pa wè menn. Sa w wè? Oh, li bèl dada wi. Ah, monchè, li voye nimewo WhatsApp li ban mwen wi menn. Li menm ki voye l ba ou ankò? Wi menn, san ke m pa mande l wi menn. Oh, l enterese m. M ap bon sou li kanmenm. Oh. M ap bon sou li kanmenm menn. Degaje w pou bon sou li frè m. Ah, mwen se bèl ti fanm papa. Ban m, w ap di sa, ban m moto pa m non papa. Ban mwen. Oh, li pa mal, li pa mal, li pa mal. Bèl ti fanm mwen, ou pa ka vin blaze m la papa. Byen tou papa. Li pa mal, li pa mal, li pa mal. Byen tou frè. Bèl ti fanm mwen. Bèl ti fanm mwen. Alo cheri! M wè Facebook sou Instagram wi bebe! Bebe Mawozo, kisa w wè? Facebook sou Instagram. Kisa w di? Facebook sou Instagram. Kote w jwenn ak fanm sa? Fanm sa pa griyen dan sou ou, li pa joure w? Sou WhatsApp.